Ou menm Ayisyen, Ayisyèn k ap gade videyo sa a, kèlkeswa kote w ye nan lemond, mwen menm mwen rele Luc Samaidi, mwen la pou m pote plezi pou ou. Tande byen, gon sèl fason w ka ankouraje m, se sèlman lè w kite yon like sou videyo sa a epi ou abone avèk chanèl la. Sèlman sa. Ann al gade sa m pot. Ou wè jodi an, m pa vin fè moun yo kouri la non. Kyèt, kote l fè la menm? Alo? Wi alo, kote w ye la? Pèp ayisyen nou pral kriye. Ah, m pa lakay la la non cheri. M vin la m jwenn pòt la fèmen. Kounya w al kay pil fanm ou yo? Ah, nan antèman m pral la wi cheri. An, kibò w ye? Nan antèman w ale? Ya, nan antèman m prale. Enben ok, lè w rive fè m pale a mò a. Oh, sa w gen frè m, gwo jodi fèt ou a? Mwen malad frè m. Sa w gen? Jodi a ou konnen m t al lopital? Wi, sa w gen? Doktè a fè tout tès pou mwen tout negatif. Oh, vouzan monchè. W al lopital, w al konsilte, Bondye fè w gras. Ou fè tout tès, tout tès yo negatif epi kounye a w ap vin ranse nan tèt moun. Anyen w pa gen pou w fè. Kite m pale oh oh. Humm. Ebyen di sa w ap di a non. Gen yon dènye tès li te fè frè m. Tès la pozitif m pral mouri. Ki tès? Tès razè a. Hey son! Son! M ap rele misye, misye fèmen djòl li menm. Son! Sa w gen menm? Poukisa w ban m kout radòt sa? Vin desann anba a, al jwe sa yo pou mwen. Kisa? Oh! M pa t jwe bòlèt. Jodi a w te gentan pa t konn jwe bòlèt la? M pa prale zanmi, oke? Oke. M ap ba ou 50 goud. Oke, men pwochèn fwa m pa prale non bòs. Pa gen cho. Ban m kòb la non. An. Men non, pran 50 goud la non. Ki boul pou m jwe a menm? Jwe 22, 88, 99, 44. Ah, ok. Ey son! Kisa ankò Jan? Jwe yo a revèy. Oh, frè m, sa k gen la? M antre wi. Oh, ou vini? Wi. Kote w te ye menn? Ou konnen m te nan street. Depi maten m ap tann ou wi menn, m bezwen pale avè w. Oh, ebyen ann pale non frè m, ann pale non, m ap tande w wi. Kòm ou konnen, papa nou mouri se nou de a li genyen, pa vre? Wi, m konn sa. Nou sipoze viv ansanm, epi tou, nou youn pa dwe nan kont avèk lòt. Se sa wi, se sa. Epi, kòm ou konnen, se yon kay li te kite, sa n ap fè? Nou chak ap pran yon pati nan kay la, ou konprann? Wè, wè, wè. Kay la gen de etaj, ou konnen. Kòm mwen menm m pi gran, m ap pran anlè. Ou menm, m ap ba w anba. W ap pran anlè. Oke, oke, oke. E pa vre, frè m? Donk, ou dakò avèk sa m di w la? Wè. Kòm ou konnen l deja, m pral pati lòt semèn. An, oke, oke, oke. Wè. W ap fèmen pa w la. Kisa w deside fè nan ka sa enben, frè m? Bon, bon, frè m, m deside kraze pa m nan mwen menm. Eddy! Leve. Melo kite m manje silvouplè. Mare vye bèf sou la mesye. Gen yon ti nonm laba ki rele lòm visye. Menm pase l pap pase nan bèf yo pou mwen. Pita ma karese l fè l vin nan bèf la pou mwen. Ti nonm sa toutan w pa ba l lajan li pap pase nan vye bèf yo. Epi avanyè l mare, resi l te resi vin ladan yo al mare bèf la nan plas la. Gade, gade eta plas la laba. Pa ka kenbe l konsa fò fò m al esplike pè Toto. Oh non mesye non fò m al esplike pè Toto. Fò m ale. Pè Toto! Kiyès sa? Dyelito wi. Oh, rantre non pitit gason m. Hey, kouman w ye? Oh, ou konnen nou la, nou anba yo. Eh! Pè Toto. Oh, pitit gason m. Kòman w ye la? Hey, m pa wè w non. Oh, oh, genlè bon. Bon, m vin kote w la, m vin kote, m vin kote w la, m pa wè w, m tounen. Oh, sa w konnen, m gen de vye bèf laba sa, pitit gason m, m al ba yo manje. Lòm misye pa vle al chanje bèf yo pou mwen non. M konprann. Monchè, monchè m vin kote w la, gen de bagay fò m rakonte w. Sa k pase pitit gason m? Eksplike mwen. Monchè, se granmoun nan bouk la la, m leve nan men w la. Men wi, men wi. Si gen bagay ki pase m, fò m vin rakonte w. Eh wi, se sa, se sa pitit gason m. Kòm granmoun nan zòn nan. Eh wi, se sa, se sa. Monchè, yè aprè midi, ou konnen m gen 5 poul nan kalòj la. 5 poul? Wi, 5 poul. Yè aprè midi, nou, ou te la, nou bay poul yo manje byen pwòp. Yè aprè midi. Men wi, men wi. Yè aprè midi, nou bay poul yo manje byen pwòp. Monchè, maten an m leve, m al ba poul manje. Fè m devin yon grenn poul. Chak jou parèy an? Non. Kote yo ye? Sa m konnen. Ba m yon grenn poul non. Monchè, m gon òm ki vin lakay la. M gon yon zanmi m ki vin lakay la, m lage dosye a ba li. Men, li di m konsa, depi l fè midi pim, mwen ap jwenn repons pou mwen. Bon pitit gason m. Wi. M la avè w, ou konnen m ka ba w sa sou de ti chèz, epi ou al bay lòt moun regle bagay pou ou. Monchè, m lage dosye a ba li di depi l fè midi pim, depi l fè midi pim mwen ap jwenn rezilta poul mwen yo. E m konnen m ap jwenn yo wi. Mezanmi! Men pitit gason m, ban m ba w yon konsèy. Wi. Ou wè lè w gen yon bagay ki pèdi, li pi bon pou w ta priye Bondye paske bagay sa yo pa piti non, yo pa mete moun sou tè pitit gason m, se priye pou w priye. Se priye pou w priye wi. Ayayay. Monchè m gentan lage sa ba moun nan wi, m gentan lage dosye a ba li. Rele moun nan di l defèt sa, defèt sa. Monchè li fèt, li, bagay sa pa ka defèt pè a. Ah pitit gason m di w se priye pou w priye. Se priye pou w priye pou Bondye ba w plis. Ebyen e lè bagay la defèt m genlè pral pral Bon fout dwe priye pou w priye wap di pou bagay oh oh. Se priye pou w priye pitit gason m pou Bondye ba w plis. Ebyen m pa ka fè anyen nan bagay sa non pè a. Ayayayayayay. Ouh. Monchè, pè a, li fèt, li fèt nèt. A midi fò m jwenn rezilta poul mwen yo. Donk, pitit gason, mwen menm, jan w wè m di w la, se konsa. Wi, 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 wi. Pa fè mal. Pa fè mal sou tèt. Monchè, m gentan remèt sa. M gentan remèt sa, m remèt li nèt. Ah monchè, w ap fè m pa pale avè w nan bouk la wi. Non. M di w remèt sa bay Bondye. Se yon bagay Bondye ka ba w de Papa! Papa! Sa k genyen? Sa k fout genyen? Men youn nan poul ou te vin avè a chwa lage wi.